Plutôt bon. Brezil est bon. Donk yo aksepte, yo aksepte nou, yo pran nou, yo ankadre nou. Se donk pou m bay Brezil respè. Respè pou Brezil. Paske nou jwenn la, nou jwenn, nou jwenn, non sèlman nou jwenn nouriti, nou jwenn lopital, nou jwenn de pòs ki rele pòs de saúde, sante, e bon, li bon anpil, li bon anpil Brezil. Lè fini, avantaj ou genyen, ou pa peye anyen, ou gen dwa malad, yo pran swen w, yo okipe w. Laverite sa k pou yo a ba yo l. Yo plis renmen, yo, Brezil pa wè lajan, yo wè lasante w, yo wè sante w, se li yo wè. Lè w nan travay Brezil, lè w nan travay Brezil, yo ankadre w, yo ba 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 w valè w, yo ba w respè w. Poukisa? Paske ou travay di, se vre, men depi fè sa, w ap travay, yo ba w opòtinite pou fè yon ekonomi. Poukisa? Pou nan peyi yo a, li bon. Se ou menm nan peyi, se ou menm ki etranje a, li pa bon pou ou paske ou gen kòb w ap nan voye Ayiti. Men yo menm, pou yo menm nan peyi a, li bon pou ou. Paske sa k fè sa, yo ba w opòtinite. Yo fè sa yo kapab avè w. Yo ba w manje, lè w p ap travay, yo soutni w. Yo ba w yon ti salè pou kenbe nan men w. Sa pou yo te fè pou w ankò? Lè fini, yo pran swen w. Lè w malad, yo pran swen w. Ou lopital la, ou bezwen medikaman, yo ba w medikaman. Konprann? Ou lopital la, yo ba w preskripsyon, fòk se achte pou t al achte l nan famasi. W al achte l, ou pa ba yo goud. Kisa pou te fè pou ankò? Li bon. É muito bom. Lè fini, Brezil, lè w ap travay ankò. Bon, mwen gen langilou men m p ap bay li pou pyès empreza. M pa konn se paske se ladann mwen ye a. Men langilou a li menm, li bon. Sa k fè lè empreza langilou bon, m ap travay nan langilou, se sa k fè li ankouraje m rete ladan l. Poukisa li ankouraje moun tou pou rete ladan l? Pa sa k fè sa, li menm li ba w garanti, li ba w BPL ou, li ba w BPL, li ba ou, li ba w katon manje w, ou wè, li ba w katon manje w, li ba w ti BPL ou, li peye w alè. Hein? Se meyè kote. Wi, se meyè kote. Se Langilou. Pa gen lòt empreza ki bon. Se Langilou, mwen renmen Langilou. Mwen menm.